Ale, jodi a nou premye novanm, desanm pral antre pou nou antre an 2026. Nou ta renmen chak Ayisyen yo konprann batay peyi an. Jodi an nou wè yo vle mete nou nan fè nwa. Kisa nèg yo ap kreye? Nèg yo ap kreye yon divèsyon anndan divèsyon. Fòk nou sonje ke gen yon bagay k ap dewoule la ki se APèd. Nèg yo bezwen kouvri mouvman APèd la, nèg yo bezwen kouvri tout sa ke nèg yo ap mennen yon sòt de envestigasyon pou yo ta konn sa k ap pase anndan kay APèd, nèg yo vin avèk yon divèsyon sou DCPG ki se Babekyou. Jounen jodi a nèg yo fè w konnen ke nèg yo fè trafik ògàn. Yo di w nèg yo se kriminèl, nèg yo se yon pakèt bann bagay. Of course, nèg yo ap viv nan peyi Dayiti. Èske DCPG li menm pa gen aksè li menm pou l al kote nèg yo? Jounen jodi a, Pèp la, pèp la, pèp la, nan, pèp la konfyouz pou pwòp tèt pa l. Jodi a nèg pa gen okenn moun k ap fè peyi vre. Si lajistis peyi an t ap regle yon bagay, yon bagay ki enpòtan vre, m pa kwè se konsa l t ap fè l. Jodi a ou pa wè kisa Babekyou fè? Babekyou arive pran telefòn li, li rele DCPJ, matmwazèl la choke, matmwazèl la tranble, li pa t atann si ke Babe t ap rele l. Jodi an, si ke Leta ayisyen vre vle fè yon bagay, yo konn tout mwayen pou yo pase pou yo fè l. Tout se bobin fil, tout se fim k ap moute nan peyi an menm. Daprè ou, se ta pou yo kapab rantre dosye APÈD la ki fè yo vin avèk lojik sitwèb la? Fò ou konnen APèd se bòs nèg yo. APèd se bòs pi fò polisye ki gen an Ayiti. Jodi an, APèd se bòs DCPJ. DCPJ ki sa li bezwen fè? Li bezwen kase kouvri sou dosye APèd la. E dosye APèd lan, li pa ka kase kouvri paske lemond antye gentan wè l. Paske Lanmò 100 jou gentan avize, montre tout moun yo kisa yo jwenn anndan ka APèd. Jodi a, kisa li pral ye? Si DCPJ t ap fè yon travay ki serye, premye bagay pou yo ta fè, se APèd wi pou yo ta mete kòm trafik ògàn. Paske se anndan lakou biznis APèd yo jwenn tout zosman ki genyen. Jodi a, nèg yo vle zonbifye nou toujou. E nou menm an 2025, ki pral an 2026, nou p ap pran nan zonbifikasyon ankò. M ap di l, lajistis peyi m pa fèt pou malere, li pa fèt pou gran nèg, li fèt pou malere. Si se yon ti malere ki yo te jwenn ki t ap fè trafik ògàn, yo t ap arete l. Ann pran egzanp, pastè Moïse. Ou wè pastè Moïse ap kreye diri, nèg yo fè konplo, yo fè konplo, yo fè arete pastè Moïse. Jounen jodi a, èske si se APèd, jodi a, men APèd, yo di w APèd nan trafik ògàn. Yo fè w konnen APèd gen dwòg. E APèd gen yon pakèt bann lòt bagay anndan lakay li, lakou lakay li. Yo pa janm di y ap arete APèd non. Yo pa janm di y ap met APèd nan prizon non. Jodi a, se menm polisye sa yo wi k ap bay APèd sekirite. Si ke jodi a peyi an rive nan kafou l rive an, anndan lapolis lan pa dwat. Anndan lapolis lan pa dwat, jodi a men nan kisa nèg yo lage peyi an. E nèg yo t lage peyi a nan sa yo ye an. Bon, pou byen di w, nou wè nan lis yo mete deyò a, nan lis avi rechèch la, men nou pa wè non APèd ladan l. Kòman w konprann sa? A men e sa m vin ap fè w pa konprann nan. APèd gen kòb. Nèg yo ap kouvri pou APèd. An premye moun nan lis lan yo te dwe mete se APèd. An dezyèm moun yo te dwe mete Reynold Deep. An twazyèm moun yo te dwe mete se Akra. An katriyèm moun yo te dwe mete se Brant. An senkyèm moun yo te dwe mete e nèg k ap fè zam a bal antre anndan peyi an. Twazyèm moun yo, an setyèm moun yo te dwe mete Don Kato. An uityèm moun yo te dwe fouye nan lis la. Mesye, ba yo anpil nan peyi a, mesye. Ba yo rèd wi menn. Se yon peyi. Aprè 50 an ankò, n ap jwenn menm sistèm sa a wi. Èske n te sonje an 2004, anndan Site Solèy, te gen Tupac and Billy? Hein? Jounen jodi an, yo vin ba w sistèm gang nan yon lòt fason. Jodi an, kisa yo vin kreye? Anndan sistèm gang nan ankò, yo vin kreye yon brigad. Brigad la, kisa li pral vin tounen? Li pral vin devye yon lòt gang ankò. Paske lè w ame yon nèg ki pa gen okenn kapasite, ki pa pase nan okenn training, ki pa fè okenn akademi ou ba l yon zam kenbe, aprè 5 an, depi l grangou a menm zam sa, li pral chache lavi. Jodi an, dirijan politik peyi nou yo, yo pa konstwi lajenès. Lè w mande moun nan travay, menm antanke mwen menm ki fè tout men batay, tout seremoni, ki fè tout gran demonstrasyon sa yo, mesye, gon nèg ki rele Gagné la, Dickenson Gagné ki anndan OFATMA. Menm si Doktè Louis Gérard Gilles prezidan se yon blofè li ye, paske menm m konnen Gilles p ap fè anyen pou mwen. Nèg sa yo se yon ekip nèg e masisi yo ye, depi yo pa konn konyen w, yo p ap fè anyen pou ou. Gilles voye dosye m bay Gagné pou Gagné mete m anndan OFATMA. Nèg yo pa mete m anndan OFATMA non. Nèg yo gen ekip pa yo, yo gen nèg pa yo, yo ame. Yo pito pran kès lajan anndan OFATMA pou y achte zam, pou y achte bal, pou y ame ekip nèg pa yo wi. Lè yo pa prezidan oubyen lè yo pa direktè jeneral oubyen lè yo pa gen pòs ankò pou yo toujou gen gwoup gang pa yo k ap bay sekirite wi. Jounen jodi an, Dickson Oreste mouri, pa gon nèg non k mande jistis pou Dickson Oreste. Javel mouri, pa gon moun non k mande jistis pou Javel. E ansanm de militan politik ki mouri nan batay yo. Jodi an, CPT a ri sou do nou wi, sou do mwen menm Anperè Katchapika. CPT a ri sou do Reginald Dume Peugeot Challenger. CPT a ri sou do José Kripep, li ri sou do Léonard Kri Nasyonal. Jodi a, kisa yo fè pou Reginald? Yo pa fè anyen pou nou non. Kisa yo fè pou Katchapika? Yo pa fè anyen pou mwen non. On sèl bagay m ap di nèg yo. Fòk nèg yo sonje, lavi gen kama, lanati reziste. Jodi an, nou t ap batay kont Ariel dan kanni, nou di Ariel pa bon, nou fè pi mal ke Ariel. CPT a bay plis zam a bal nan peyi an. CPT a kreye plis dezòd anndan peyi an. Ensekirite a kreye plis ensekirite anndan peyi an. Paske lè w pran 9 vòlè, chak nèg sa yo gen gwoup kò gang pa yo. Chak nèg sa yo gen polisye ki ame, yo ame. Chak nèg sa yo gen moun k ap tiye moun pou yo anndan peyi a. Jodi an, pa gen nèg k ap fè peyi. On sèl bagay m ap di pèp ayisyen, an nou resezi nou. Si n te fè 1804, nou ka refè l ankò. Jodi a, kisa l ye? Batay la kare. Laboujwazi pa gen plas li nan peyi a ankò. Sektè prive sa, sektè boujwa avadra sa, pa gen plas li anndan peyi a. Nou tou jwenn opòtinite pou nou mete nèg yo deyò nan peyi a, pou n pran peyi nou, nou menm pou n reviv peyi a, pou n refè Ayiti reve yon lòt jan. Kòman w panse nou wè lapolis di y ap tire bandi avèk dwòn? E vandredi an, lapolis lage nenpòt 6 dwòn nan zòn anba lavil lan kote gen plizyè ti machann o nivo Kwabosal ki viktim. Kòman w konprann sa? Èske nan mache Kwabosal, ti machann yo se gang yo ye? Menm, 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 menm moun k ap kontwole dwòn nan, li pa gen kontwòl tèt dwòn nan. M ap ba w sa ki nèg yo kreye a dwòn nan. Nèg yo kreye dwòn nan pou nou menm ki malere, malerèz, ki pa gen kòb pou n peye kay, pou n kite baz defavorize a. Nèg yo itilize dwòn nan nou menm sou nou menm, pitit sòèt yo. Paske nèg yo, èske nèg sa yo pa pitit sòèt? Wi yo se pitit sòèt. 95 pousan nèg anndan lapolis lan, se pitit machann chabon, machann lapapen, machann dlo, menm jan avè m, machann akasan, machann kafe. Jodi a, yo kite laboujwazi itilize yo. Gon bagay ki gen mesye deyò a, lè nèg la poko vwayaje al nan gran peyi, li avèg. Gen 95 pousan nèg la anndan enstitisyon lapolis la yo avèg. Sa k fè yo avèg? Yo pa konn manyen gwo kòb. Lè yon patwon tankou Apèl di nèg yo l ap ba nèg yo 1000 dola ameriken, oubyen tankou Reynold Deep di nèg yo l ap ba yo 2000 dola ameriken, yo twouve yon pakèt lajan. Depi yo di bonbade tèl zòn, yo bonbade tèl zòn. Kisa Kwabosal gen avèk nèg yo? Kwabosal se machann ki ladan l. E malere, malerèz ki anba a. Nèg yo deja kraze Kwabosal, nèg yo vann Kwabosal. Fòk nou konnen, fòk nou konn listwa a tou. Zòn sa yo vann. Nèg sa yo vann zòn sa yo, tout zòn Site Solèy, Kwabosal avèk Lachin. Nèg sa yo ki plan yo te genyen? Yo gen yon plan pou yo te pran peyi a an gwo ponyèt. Tout kote ou wè yo vann yo, menm wo Bèlè, nèg yo vann Bèlè. Menm anba nan Dèlma 2, Dèlma 6, nèg yo vann zòn sa yo. Men nèg yo bliye, si ti nèg ki ap viv nan peyi an, nou gen san Anperè Jak Desalin lakay nou. Nèg yo byen lè bliye, si papa Desalin, avan l te mouri, li te krache nan djòl nou. E nou p ap bay nèg yo teritwa sa konsa, paske teritwa a gen mèt. E Desalin! E Desalin gen pou l manifeste nan nou youn, nan nou youn, pitit li yo, pou l fè revolisyon peyi an. E Ayiti pa ka ret konsa. Jodi a, mesye, nèg yo pran Ayiti pou poubèl. Ann pran yon egzanp ki trè klè. Nèg yo ap goumen pou yo jete PM Alix Didier Fils-Aimé. Bagay ki trè senp. Mwen menm m pa Alix Didier Fils-Aimé, m pa konn Alix ni an piti ni an penti. Sèlman m konnen Alix se yon krakè. M te mennen yon kanpay avè l nan eleksyon, lè l t al nan eleksyon pou senatè. Se yon nèg k ap fimen kokayinè. Se yon nèg ki te nan, ki Ozetazini, nèg yo pran l vin mete l premye minis. Jodi a lè yo met Alix premye minis, CPT ap batay la pou yo jete PM nan. Yo fin jete PM nan. Lèzetazini, blan an kanpe l dou konsa, si yo revoke PM nan, y ap koupe viza tout nèg sa yo, nèg CPT yo. Yo p ap ka vwayaje. Ou pa wè sa nèg yo fè, nèg yo retounen sou desizyon yo. Se paske pa gen militan politik wi. M ap di nou sa, frè m yo ki militan parèy mwen yo, 95 pousan nan nèg yo vann konsyans yo pou 1000 goud wi. Yo isit, yo isit. Si te gen yon batay ki t ap fèt vre serye, pandan ke CPT a fè erè sa, nou te sipoze tou kapote CPT a, nou di PM Ayiti Fils-Aimé n ap kanpe avè l, nou fout li peyi a, epi n dirije peyi a jan nou vle wi. Jodi a kisa l pral ye? Nou youn pa kwè nan nou youn ankò. Alix Fils-Aimé, se menm ekip nèg yo, se laboujwazi ki mete l, nèg yo krache nan djòl li, nèg yo jwe avè l jan yo vle, yo fè sa yo vle avè l, jodi a, pa gen moun ka fè l konfyans, li pou kò l nan bato a. Dezyèm bagay nèg yo fè, nèg yo gen yon minis anndan ministè finans k ap vòlè sak lajan, minis finans lan menm k ap vòlè sak lajan chak mande, chak samdi, pote ba nèg yo lakay yo, menm jan a Gagné. Gagné ap pran sak lajan pote bay bòs li. Jodi a nèg yo detwi avni jenès lan, nèg yo kraze peyi an nan men nou. Fòk nou leve kanpe pou fè revolisyon an. E Katchapika, donk, daprè ou menm, lapolis oubyen an di dcpj ta fè yon flay, lefèt ke yo mete non Babekyou kòm moun ki nan trafik dògàn? Se yon fwa, e dcpj trip l ap trip. Epi yo ka bliye dosye APèd la, paske yo deja konnen, oke, 1, nou konnen kiyès ki Babekyou. Dezyèmman, nou konn fonksyon Barbecue. Twazyèmman, 95 pousan nan nèg sa yo ki met avi yo, yo te fè pati de sèk Barbecue. Barbecue te fè pati de sèk yo. Jodi an, kisa nèg yo pral di m? Yo pral di yo met avi de chè de Barbecue, m pral kwè nèg yo. M pap janm kwè nèg yo. Nèg yo se bòz k antre bòz. Nèg yo se bòz y ap fè. Se menm jan an, gon bò, gon eklatman ki fè plap! Bawon plèn nan, nèg yo di k rele plip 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 lan, li eklate yon kaka chat li menm avèk Apèd. Jodi a, kaka chat la eklate. Nèg yo bezwen kouvri bagay Apèd la pou yo fè tout moun popilasyon an bliye l. Yo vin yon koze de Babekyou, yo vin yon koze de Krisla, yo lage yon koze de X, de Z pou yo ka bliye. Men nèg yo genlè bliye menn. Nou se pitit sòrèt menn, nou pa bliye vit non mesye. Nou se ti nèg geto, nou gon fyète, nou gon ling e nou gon direksyon. Nou konn kote n vle ale. N ap pran peyi a nan men nèg yo jan nèg yo vle a e n ap met laboujwazi deyò jan l vle a e n ap kapote sistèm nan avèk nèg yo jan l vle a. Viv libète aba esklavaj. Hey! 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 Fò douvan! Fò douvan! Fò douvan! Fò douvan! Hey! Hey! Fò douvan! Pra! Bon bagay.